DJ Brian, yon pakèt atis. Nou vin selebre batay Jidètyè e lajan sa a l ap rete la pou sansibilize boujwazman e nan peyi a. So, sou sa, nou la. E inisyativ sa a li pran e avèk yon bèl ekip de pwodiksyon. E m panse nou pral fè yon gwo fèt aswè a. E majorite medya yo ansanm avè nou. Donk, nou panse ke jodi 18 novanm nan, se yon dat ki reprezante anpil bagay pou nou. Premyèman, li senbolize batay ke Anperè Desalin te fè pou fini avèk sa yo rele koze Wochanbo ki te la avèk sistèm nan la, ki t ap pyetine Ayisyen yo. Donk, se sa nou vin ouvè pòt avèk libète nou ke nou pran an 1804, endepandans nou. Donk, dat sa se yon dat ke Ayisyen pa dwe bliye, li vle di anpil bagay pou nou. Donk, sou sa, n ap kontinye selebre lavi ke Desalin kite pou nou, paske nou te nan yon sistèm ki te ap pyetine nou. E jodi a, nou fyè pou nou di n ap batay e n ap kontinye mennen yon lòt batay ki pi gran jodi a, paske nou wè ki eta peyi a ye. Donk, 18 novanm sa, nou la, sou senbòl, nan senbòl pou nou fè revolisyon pa nou, mantal pa nou, pou nou panse yon lòt jan, pou nou kapab gen yon lòt peyi. Donk, sou sa, nou pral fete festival Reboizman ki vle di anpil bagay pou nou. Gen Mebèl ki la, gen Pedro Force ki la ansanm avè nou, gen Esther ki la ansanm avè nou, nou ka poze yo kesyon, lòt atis ki la ansanm avè nou. Donk, nou ka fè ti pale avèk yo. Avan menm nou fè lòt atis yo, nou konnen se yon jèn ki trè enfliyan nan Etienne May la, e se yon chouchou pou katye popilè sitou, pa rapò kote w sòti, kote w grandi. Jodi a la gon kriz, e la gen anpil atis ki pa janm vle pale pa rapò avèk eksperyans yo te fè deja. Ki mesaj w ap voye bay katye popilè yo, e jodi a nou konnen ki vrèman an detrès? Ki mesaj w ap voye bay katye popilè yo? Bon, katye popilè yo, e m pa panse se katye popilè yo ki pwoblèm nan. E yo menm yo la pou yo fè rezistans, goumen kont sistèm nan nan fason pa yo, nan fason ke yo kapab, tout an esperan ke bagay yo ap chanje. Responsablite a se Leta ki pou pran l, paske nou menm nou pa Leta, nou se, e nou mete moun sa yo reprezante nou. Donk moun ki reprezante nou yo se yo ki pou batay pou mete sistèm nan, pou peyi a nan sitiyasyon kote pou sekirite li retabli nan peyi a, pou Ayisyen viv lakay yo, pou nou pa anvi kouri kite peyi a jan nou wè l ap fèt nan dènye ane yo la. Bon, nou di nou vrèman kontan jodi a ou prezan nan vil Kap Ayisyen e sitou nan dat sa ki se yon dat istorik. E jodi a la ou menm kòm atis, voye yon mesaj bay pèp ayisyen an jeneral. E mesaj pou m voye bay Ayisyen an, li ekri dirèkteman nan drapo nou. Li make l'union fait la force. Donk si nou pa ini nou, jodi a tout bagay ap kont nou. Revolisyon sa ki te fèt 18 novanm nan se paske Ayisyen te ini yo. Desalin te ini yo avèk lame endijèn ki te ba nou sa nou genyen jodi a ki se peyi Dayiti, ki se yon peyi ki endepandan. Men jodi a èske nou still endepandan? Se kesyon sa pou nou poze tèt nou. Si nou refè linyon, m panse nou kapab gen yon lòt peyi, yon pi bèl peyi. Donk Ayisyen, ann aprann viv tankou frè ak sè, pou nou kapab gen yon pi bon demen. Ou di ban nou ti bagay an akapela non. Ban nou ti bagay an akapela. Akapela w ap jwenn li aswè a, rèd, rèd, rèd. Nan Croissant Festival, a midi, apati de midi, m ap deja la, anlè a la. Vin pran plezi nan Kòmi ansanm avè m. T-Vice la, Kòmi Horizon, T-Vice, Roody, Mebèl, Djapot, nou pral fè yon gwo fèt. Roody, ban nou ti apiye m. Bon, jodi a la, nou kontan la.